Bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè monchè l chaje bagay. Kòm ann Ayiti, moun yo sikile tout sòt denfòmasyon, m pa konnen kisa yo rele gadavi. Tou senpleman, m konnen ke m t ap rantre ann Ayiti anviwon de nevè, dizè di maten. Kòm dabitid le wikenn, M pa rantre chak wikenn, sa fè kèlke tan depi m pa rantre akoz de pwoblèm, ou konnen pwoblèm politik, politik, sosyal, ensekirite ki gen ann Ayiti an, gen kèk ti jou ke m pa rantre, epi ou konnen m se yon moun ki vrèman pri. Pou konsil jeneral Santiago, ou genyen, ou responsab de La Vega, Puerto Plata, tout jiridiksyon Gran Nò lan, gen anpil travay ki pou fèt. Kòm dabitid, lè m ap rantre ann Ayiti, m toujou rantre avèk kit alimantè pou m distribiye bay pèp mwen an. Kòm ou konnen ke se yon pèp ke m renmen anpil. Anplis de sa, se Nwèl ki pral rive, m te pote de twa jwèt pou m distribiye bay timoun ke w ap jwenn foto yo trè byento. M ap voye foto yo ba ou. Epi, pandan m ap rantre konsa, piske m pa t vle rantre a machin ofisyèl la, paske yo pibliye yon pakèt enfòmasyon kote yo di w y ap kraze machin ofisyèl, si yo jwenn ou a machin ofisyèl, ke yo tou pran machin nan y al pake l, bon, te gen tout bagay sa yo, pwopagann sa yo ki te fèt. Depi sè dènye tan, m pa vle sikile rantre ann Ayiti avèk machin ki gen plak diplomatik Ayiti, ki make Diplomatico avèk drapo Ayiti an. M deside pou m te rantre ann Ayiti avèk yon machin prive. Men, mwen pa t konnen fòk mwen te pran yon otorizasyon pou machin nan. Ok, se lè m rive sou fwontyè a, epi kounye a la men bon, pifò ofisye yo konnen m sou epi yo di m konsa ke, Oh, Madam Exavier, ou konnen ke machin nan gen plak dominiken, fòk nou ta verifye papye a. M di pa gen pwoblèm, m lonje papye machin nan, tout bagay machin nan bay. Okontrè, mesye yo ankò te trè kontan. Epi, mwen di yo konsa ke yo di m, ah, ou konnen akoz ke machin nan, nou konnen ke se diplomat ou ye, ou avèk yon paspò diplomatik, bagay sa yo, men akoz ke machin nan gen plak prive ladan l, fòk ou ta ban nou, fòk ou ta gen yon otorizasyon pou soti a machin nan. M di, ebyen, ki kote pou m jwenn otorizasyon? Yo di m, otorizasyon se kapital ki pou bay li. Okontrè, kolonèl la rele kapital. Ok? Mwen menm ankò tou, m voye yon mesaj bay minis enteryè dominiken an ki pou eksplike fè ke m pa t gen, m pa gen otorizasyon an. So kolonèl la li menm, li solisite otorizasyon an. Bon, piske otorizasyon se kapital pou l fèt, Jimani avèk kapital se 5 è de tan. Kolonèl nan di m konsa l ap pran 5 è de tan jiska 6 è de tan. M di, a! Mwen gen yon moun k ap ret tann mwen sou fwontyè lan deja, paske menm lòske m ap rantre ann Ayiti, m toujou renmen gen yon bakòp ki vin jwenn mwen sou fwontyè, e se espesyalman m ap rantre avèk bagay nan machin mwen, manje, bagay sa yo. Epi, moun nan te deja ap tann mwen sou fwontyè lan, epi m di, a, m gen yon moun k ap ret tann mwen. Okey? Kounye a, lè l vin, li di, a bon, nou p ap ka kite w rantre a machin nan. M di, ebyen, pa gen pwoblèm, dans ce cas là, piske m bezwen ale, m ap rantre ann Ayiti mwen menm, epi m ap kite machin nan, swa lè m tounen, m a pran machin nan. Yo di, a ou gen manje nan machin nan, ou p ap ka kite l nan pakin nan. Paske m t ap retounen demen si Dye ve ou lendi maten bonè. Oke, yo di m konsa ke, a ou p ap ka kite l nan pakin nan paske ou gen efè pèsonèl ladan l. Kounye a m di l, ebyen, dans ce cas là, m ap rele, m ap kominike avèk anbasad lan, avèk konsila pou yo voye chofè m nan ban mwen, m ap rele yon moun ki pou vin chache machin nan. Epi mwen menm m ap rantre ann Ayiti, lè m ap retounen m a rele chofè m vin chache m. Okontrè, se kounye a m ap find out ke zanmi m nan di m yo te kite l rantre a machin pa l la. Si m te okouran ke yo te kite l rantre avèk machin pa l la ki soti ann Ayiti vin chache m. Se yon Lexus. Se pa yon Toyota, se yon Lexus li ye. Non, se pa chofè anbasad la paske lè m ap soti mwen menm, se lè sa chofè anbasadè a ap rantre ansanm avèk madanm anbasadè a Sendomeng. Se li menm ki t ap pale avèk ofisye yo, paske mwen menm m pa pale espanyòl byen. Men pa kont yo te gentan voye yon lòt moun, gen plizyè chofè nan anbasad la, yo te gentan voye yon lòt moun vin rekipere machin nan pou mwen menm pou m ka ale. Paske m te di yo m p ap retounen. Yo te mande m pou m ret tann otorizasyon an. M di konsa ke y ap soti kapital, kapital se 5 è de tan li ye, m pa ka ret tann otorizasyon an, mwen menm fòk mwen rantre nan peyi m. So, yo aranje yo, yo fè yo pran machin nan, machin nan ale. Okontrè, yo menm gentan mete manje ke m te transpòte pou m pote pou m vin bay ti pèp mwen. Nan machin nan yo gentan mete manje yo paske genyen ladan yo fò yo mete nan frijidè. Yo gentan mete yo atè, se yo voye foto a, m ap voye foto yo ba w. Ok, sa vle di pa gen afè kesyon machin nan konfiske nan men otorite polisyè dominikèn yo? Non, pa gen sa ditou. Okontrè, otorite ki t ap kesyone m maten an konsènan de machin nan, se li menm ankò ki ban m kle machin nan. Li di m konsa ke si m vle al dòmi nan yon otèl tou prè a. M di non, m p ap dòmi nan otèl. Li di distans mwen pote otorizasyon an, li ka byen ta. Si m vle al dòmi nan yon otèl tou prè a, si m pa vle tounen Santiago, li ban m kle an. Si m vle rantre Sendomeng ankò, pou m rantre Sendomeng, m al dòmi nan yon otèl, demen maten m ale. M di non, negatif. M prefere rele anbasad la, jwenn avèk kolèg mwen yo pou yo vin chache machin nan epi mwen menm pou m ka rantre ann Ayiti. M ta sipoze retounen demen, men piske sa m te gen pou m vin regle a, m pa gentan regle paske m te sipoze al Kafou pou m al rankontre avèk Krifam Ayiti pou jwèt timoun ke m te pote pou m al distribiye. So, m p ap gentan fè l, so m panse ke m ap retounen lendi maten bonè. Bon, Jinocet, ou menm pèsonèlman, m panse ke nou pase konbyen tan nan palman an? Pi fò zanmi m yo rele m la. Tout moun, menm zanmi ansyen ke m pa t tande depi konbyen tan ap rele m. Yo konn ki moun ki Judith Exavier a. Judith Exavier a p ap janm involve nan yon bagay ilegal. Judith Exavier a se yon Judith ki pa gen patwon, li pa gen bòs. Se sa k fè, menm nan rezo sosyo yo, m toujou rele tèt mwen manzè granmoun. Judith Exavier a se yon moun ki fòme tèt li pou kont li. Judith Exavier a pase plis de 10 an lekòl. Kòm ou wè, m se yon kandida pou yon doktora. M fè doktora m nan Waseda University, Tokyo. M pase plis tan Ozetazini. M fè prèske tout, how to call that? Laj granmoun mwen pral lekòl. Tout kolèg mwen ki konnen m, yo konnen kiyès ki Judith Exavier a. So, pa gen zanmi m ki pwòch de mwen k ap menm gade, pou yo menm yo wè l kòm yon atak politik. But kòm mwen konnen Ayiti se yon ti peyi l ye, pifò jounalis, politisyen plis kwè nan detwi moun, mwen m pa kwè nan detwi moun. Ou wè sa m di w lan? Yo plis kwè nan detwi ke yo konstwi. Antanke yon jèn ki te swadizan di leve Ozetazini, edike Ozetazini, deside l pou l rantre nan peyi l, pou l vin bay kout men, sa ke y ap fè a p ap fè m ni cho ni frèt. Judith Exavier a pase plis de 8 an kòm yon konsiltan nan Nasyonzini. Judith Exavier a fòme Ozetazini, an Angletè, an Espay, o Japon. On dirè ke pèp mwen pa t konnen ki travay ke m ap fè an. Yo pa t vrèman konn kiyès ki Judith Exavier an. Ou konprann mwen? Antanke konsil jeneral ki rive Santiago, kote k te gen yon kriz paspò pandan 2 zan, tout Ayisyen t ap ret tann paspò, li delivre plis ke 10 000 paspò. De avril a nos jours. Kòm mwen di w tou, depi lè m te sou fwontyè lan, chaje dafè lan te gentan rele m pou l di m konsa ke kisa k pase, m di l konsa ke m pa t konnen m te bezwen yon otorizasyon. Epi li di m konsa ke enben, si, m di konsa, on dirè ke y ap kite m pase, li di m enben si yo p ap kite w pase, fè m konnen pou m ka voye yon nòt. Se tou. Tout moun te okouran. M ap di Jinocet ap fè yon bon travay, kontinye tande Jinocet, kontinye branche sou chanèl la, se sèl jan pou yo sipòte chanèl lan, se trè enpòtan, epi di jenès lan konsa ke piga yo pran presyon, paske politik m wè k ap fèt lan, li twò sal, pa gen bagay konsa ditou, ditou. Se jan w wè m di w lan. M t ap vwayaje avèk yon machin ki gen yon plak prive ladan l, m pa t konnen fòk mwen te pran otorizasyon antanke diplomat pou li. Ok? Yo mande m pou m gen yon otorizasyon puiske l ak dominiken. Fòk mwen gen, se menm jan w ap soti ak yon machin ann Ayiti, fòk ou gen yon otorizasyon de gouvèneman ayisyen pou rantre an Repiblik Dominikèn avè l. Mwen menm bò kote pa m, fòk mwen gen yon otorizasyon dominiken pou m rantre ann Ayiti avèk yon machin ki gen yon plak dominiken. Se sa ke li ye sèlman. Pa gen konfiskasyon, pa t gen arestasyon, pa t gen youn nan sa ke yo mansyone nan atik lan. Yo menm lye m avèk yon senatè, pa t gen bagay konsa ditou. Le cas de Judith n'a rien à voir avec le sénateur Rony Célestin oubyen machin ke m t ap sikile. Se yon machin yon kolèg ke m prete. Paske m pa t vle rantre a machin ofisyèl mwen ann Ayiti pou kesyon de sekirite. Pwen bar.